Mesye, kòman nou ye? Men, dèyè madanm mwen m vin la, wi. Dèyè madanm, ki madanm? Ki madanm? Kote w jwenn ak madanm sa? Kote m pral avè w? Oh, cheri, m sot Ayiti avè w, nou pase Ki fè w sot Ayiti avè m nan, nan pil Ou pa konn misye? Ou pa konn misye? Ou pa konn misye, men? M pa konn. Ou pa konn sa? Oh, cheri, se dènye dimansyon, wi, ou bliye? M pa rekonèt ou, mesye, w ap vin gen tout 42 dan w yo sou mwen. Mezanmi, gade pwoblèm mwen nan Sendomeng, gade pwoblèm mwen nan Sendomeng. Gade, m vin ak tout madanm mwen nan Sendomeng kounya, gade kòman, gade pwoblèm mwen, m ap mache, m pa ka wè li non. M ap mache, m pa ka wè li non, men tout moun pale espanyòl, kounya mwen m pa konn pale espanyòl. M ta jwenn yon moun ki konn pale. Sa pa dènye? Dènye dimansyon. Zanmi m, kòman w ye? Ou anfòm? Nan pwoblèm mwen ye la, zanmi m, nan pwoblèm mwen ye la. Nan ki pwoblèm ou la? M te dwe di madanm ou nan Sendomeng. E Meksik nou ye la? Men Meksik nou gentan ye la? Mwen m ap konnen yon ti mache m fè m bò lakay la wi. Men madanm mwen m vin avè l la nan Sendomeng, madanm mwen. Nou pase nan lajan, nan filtè, nou pase. Mwen m kite l lakay la wi, m ap prepare bagay nan kay la, m kite l lakay la. Lè m tounen yo di m madanm mwen bote l al nan baz, l al nan baz. Mwen k vin avè l Sendomeng, li pa kont moun non. Non, m konn baz la wi, men m te gentan di w Meksik nou ye la. Si m pral moutre w baz la, men e pa Sendomeng, e Meksik nou ye la. Oh, men nan Meksik gen bon ti mache frè m, gen nan Meksik Letènèl dèzame. Ann ale. Yo di m konsa wi baz la, gen moun nan baz la ki rele Ti Biden. Wi, wi, wi. Ou wè ki baz? Wi. W ap mennen? Wi. Ok. Mèsi Jezi. Mezanmi, mwen, tout fanmi l konnen se nan sou kont mwen wi, tout fanmi l wi. Sa vle di fanm nan ale? L ale wi, a tout malèt m te gen valiz sou tèt li, l ale wi. L al nan baz la wi. Cheri! Wi, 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 mèsi madam. Mèsi wi. Dakò. Dakò. Wi, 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 kijan w rele? Jean Pop Charles. Oh, ok. Ah! Bebe, kòman w ye, cheri? Kote m pral avè w? Mesye, kòman nou ye? Dèyè madanm mwen m vin la, wi. Dèyè madanm, ki madanm? Ki madanm? Kote w jwenn ak madanm sa? Kote m pral avè w? Ah, cheri, m sot Ayiti avè w, nou pase Ki fè w sot Ayiti avè m nan, nan pil Ou pa konn misye? Ou pa konn misye? Misye, men. Ou pa konn sa? Oh! Cheri, se dènye dimansyon, wi, ou bliye? M pa rekonèt ou, mesye, w ap vin gen tout 42 dan w yo sou mwen. Kote m konnen w? Ou dènye dimansyon an, wi, men. Ebyen, ou kite lave memwa madanm mwen. Cheri, se mwen menm m ki te vin avèk yo. Konbyen tan m te mare pou te vini ansanm avèk yo? Sou zòt, sou zòt, sou yon vye dra. M ap ale, m ap ale. M te vin ak bèl mèb, wi, mesye, bèl bagay, wi, m achte pou madanm mwen, frijidè, wi. Mafya, mafya, kòmanse pa deplase la. Non, men, Kòmanse pa deplase la, mafya. Mesye, ma chérie! Wi, wi, alo! E ti marasa yo? Wi, wi, m tande w byen kounye a, nèt la pa bon, ou konn Ayiti m ye, sou tèt on pye bwa m moute wi. Enhen, m rele nou pou on patnè nou ki gon biznis Etazini la. Wi, m tande misye vann kay, misye jere bagay imigrasyon, misye bay taks, enhen, bon tout bagay taks yo misye jere yo. Wi, m tande misye fè tradiksyon tou. Ok, wi, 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 wi. M gon matant mwen Etazini nan New Jersey ki bezwen anfème on plasman pou l te ka fè on biznis. Avèk mari l tou ki bezwen achte on kay. Ok, ok, ok. Wi, kouzen m nan, kouzen matant mwen an. Li menm li Etazini tou, li bezwen jere bagay imigrasyon, li manke papye, li pa tèlman kòrèk nan Etazini. Wi, pa gen pwoblèm, mwen banm nimewo l, banm nimewo l, pa gen pwoblèm. Mwen banm nimewo l, m ap note. Ann ale. Wi. 97, enhen, 33, wi, 33, enhen, 92, ok, 92, 27, ok, 27, 85, ok, mèsi, 85, wi, ok, wi, li gon nimewo, ok, mwen ban mwen l. 844, ok, 844. Ok, 20, ok, 20, 08, ok, 08. 027, ok, 027. Ok, mèsi anpil wi masa yo. Pa gen pwoblèm, mwen bay voye bay matant mwen kounya la. Wi, matant mwen wi pou ouvè biznis lan e pou mari l ka achte kay la. Wi, wi, pou kouzen m nan li menm ka jere bagay lan. Ok, pa gen pwoblèm. Non mwen m dèyè wi, m nan Biden, m ap tann yo rele m. Wi, kou m rive la, e li k pral jere tout papye yo pou mwen wi, lè m rive New Jersey. Wi, pa gen pwoblèm. Wi, m tande travay nan 50 eta wi. E pa sèl New Jersey, m te 50 eta. Anpi pa gen pwoblèm, m pral voye nimewo bay matant mwen. Biden, fè vit rele m. Pase New Jersey ap tann mwen, m pral ouvè kò m nan Etazini. Kyèt mesye!